Hello guys, nou retounen pou yon lòt videyo. Nan videyo sa a, nou pral pale de enpòtans blòg pou ekriven avèk powèt yo. Toudabò, n ap di mèsi ak tout moun ki te ekri nou an prive pou te mande nou kòman lòt videyo yo ye. Donk, nou tounen pou nou pote videyo sa yo pou ou. Pa bliye, subscribe avèk chanèl la, pataje videyo a pou tout lòt moun yo kapab jwenn kontni sa yo. E nou gen yon sipriz pou ou. Nan fen seri videyo sa a, nou gen yon sipriz pou chak grenn moun k ap swiv e chak grenn moun ki gen tandans kreye yon blòg. Rete swiv, n ap avanse. San pèdi tan, n ap antre nan sijè a, enpòtans blòg pou ekriven avèk powèt yo. Kèk ti rektifikasyon pou ekriven yo. Nan videyo sa a, nou pa sèlman vize ekriven, moun ki ekri liv avèk ekstrè yo. Donk nou vize chak grenn moun ki konn sou rezo sosyo yo, gen de kontni ke yo konn pataje, de tèks pou motivasyon, avèk lòt tèks ankò ki konn swa kout oubyen long. Donk videyo sa a li fèt pou ou. Gade l jiskaske l fini e rete swiv seri pratik pou blòg la pou kapab konnen kijan pou kreye blòg ou a, kijan pou monetize l, fè lajan avèk li, tousa. N ap avanse. Blòg la se yon fason ki ankouraje w pwodui plis. Blòg la nan ki sans? Lè ke w gen yon blòg, w ap pataje kontni sou li, nòmalman, ou travay plis. Ou toujou ap chèche kontni pou kapab pataje, pou tout lòt moun kapab wè. E sitou, si ke ou bay blòg sa yon dat pou toujou pataje kontni sou li. Ann di ke ou date l chak 2 jou pou pataje yon kontni sou blòg la. Si sou yon rezo sosyo, lè w te konn ap pataje kontni, ou pa t konn pran 2 jou, ou pa t konn pran 3 jou. Donk, sou blòg la, lefè ke w te gentan date l ke se chak 2 jou w ap pataje kontni, chak 2 jou w ap fè yon efò pou pataje kontni sou li e pou kapab gen plis popilarite toujou. Donk, blòg la li menm, li ankouraje w pwodui plis, li ankouraje w avanse plis nan kad ni ekriven, ni powèt. Tèks ou yo vin aksesib pou tout moun. Paske sou yon rezo sosyo, lè yon moun ap scroll, donk li pa gen tan vrèman pou l li chak grenn sa ki pase devan je l. Men lè yon moun vini dirèkteman sou blòg ou a pou l vin fè yon lekti, nòmalman se sa ke li te vize, l ap fè lekti la nòmalman, answit l ap kite blòg la. Men sou yon rezo sosyal, lè li vini, l ap sèlman defile, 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 l ap pran kèk bagay ki enterese l, answit l ap kite rezo sosyal la. Men sou blòg ou a, li vini pou l li kontni w yo, atik yo men ou pataje yo, answit l ap genyen pou l kite blòg la. Blòg la se yon fason ki ankouraje w aprann plis tou. Lè ke w gen yon blòg, w ap pataje sou lamedsin, tankou ou gen yon blòg ki rele Medsin Lokal, kote w ap pale de medikaman, fèy, avèk medikaman ke granmoun yo te konn pataje. Nòmalman w ap toujou chèche konnen plis bagay de medikaman sa yo. Eseye mande granparan yo, moun ki aje yo, ki medikaman ki bon pou tèl maladi, afen ke ou kapab pataje l. E nòmalman, lefè ke ou aprann li pou kapab pataje l, ou tou konnen l tou pèsonèlman, ou kapab rive nan yon ka, medikaman sa ou itilize l. Donk, blòg la se yon fason ki pèmèt ke ou menm ou aprann plis, li ankouraje w e li motive w pou konnen plis bagay toujou. Blòg la pèmèt ou pataje ide w avèk tout mond lan. Menm jan sou yon rezo sosyal, Facebook limite avèk 5000 zanmi, men sou yon blòg, ou pa limite. Nenpòt moun kapab tonbe sou kontni w lan, nenpòt moun kapab pataje kontni pa w la e rann li li menm li vin pi vizib. Ou kapab ekri nan plizyè lang, ou kapab ekri kreyòl, ou kapab ekri fransè, sitou si w ekri an fransè avèk Google Traduction, moun nan nenpòt peyi ap kapab li l avèk Google Translate k ap tradui l depi navigatè Chrome nan pou yo. Donk, se vrèman yon bon ide pou yon moun kreye yon blòg pou kapab pataje ide w yo e sa ke ou resanti avèk sa ke ou gen nan lespri w pou kapab pataje yo avèk non sèlman antouraj ou men moun ki nan tout mond lan nèt atravè lemond antye w ap kapab pataje kontni sa yo. Blòg la li rann ou menm ou vin plis vizib. Ou vin yon blogè, gen moun ki vizib akoz de blòg ke yo kreye. Yo vin de blogè ki selèb. Se le moman pou yon blogè ki selèb tou ou menm. Paske ou gen kontni, ou kapab pataje. Tout moun nèt ap renmen yo, ke se swa motivasyon sou yon domèn kèlkonk, sekirite, enfòmatik tou sa, yo fè pati de sa ke ou menm kapab pataje. Donk sa rann ou menm ou vin plis vizib, sa rann ou gen plis moun ki antoure w e plis moun ki toujou anvi konnen anpil bagay de ou. Blòg la, se yon fason tou ki pèmèt ke kontni pa w yo yo pi pwòp. Nou pral gade diferans lè yon moun pataje yon bagay sou yon blòg avè lè ou pataje l sou yon rezo sosyal. Tèks sa n ap gade a, pou moun ki ap ekri sitou powèt yo, li dispoze an vè. Nòmalman, sou Facebook, ou pa kapab dispoze tèks ou a an vè. E gen atirans lè tèks ou a li menm li dispoze an vè. Li. fasilite itilizatè a li menm li pi byen li l, e l fasilite moun k ap li a tou pi byen konprann e ale nan sans tèks ou a. Sou yon rezo sosyal, tèl ke Facebook e Twitter tou li menm, li gen yon kantite de karaktè ke li aksepte, men blòg ou a li menm li pa limite pou kontni pa w yo. Facebook li menm, li pa mete tèks ou yo an vè, men avèk blòg ou a ou kapab ranje tèks ou an pwoz oubyen an vè, ou kapab jistifye l, ou kapab mete l adwat, ou kapab mete l agoch, jan ke ou menm ou vle. Tout sa ou nèt se bagay ki pèmèt ke lè ke w pataje yon tèks sou yon blòg, pou li gen pi bon efè sou moun k ap li l yo. Menm tèks sa ankò, n ap gade li, sa se an pwoz, sètadi li jistifye, se fòma pa defo tout rezo sosyal yo. E nòmalman se pa pa defo, men se li menm sèlman yo aksepte. Donk, lè ke w pataje l sou blòg ou a, gen posibilite pou mete yon tit nan tèks ou a, ou kapab chanje karaktè yo, ou kapab mete yo an italik, ou kapab mete soulinye, ou kapab mete yo an gra, ou kapab dispoze tèks ou a. Tou sa pèmèt ke tèks ou a ou menm ou kapab mete pi bon efè ladan l e rann ke li pi bèl nan je moun k ap li yo, nan je lektè yo, itilizatè blòg ou a. Donk, li vrèman enpòtan, lè ke w ap pataje jan de kontni sa yo, ou gen yon blòg pou pataje yo, men ou pa sèlman itilize rezo sosyal yo pou pataje jan de enfòmasyon sa yo avèk jan de tèks sa yo. Yon pati ki vrèman enteresan ke anpil moun ap tann, se kòman pou fè lajan avèk konesans ou nan blòg la. Pou ekriven avèk powèt yo, plis ou pataje anpil atik, se plis ou gen anpil moun ki vini sou sit ou a. Anpil moun k ap vini yo, se yo menm ki pral ogmante kantite lajan ke ou menm w ap fè avèk blòg la. Se menm jan nou ta kapab di, nou kapab di yon sit ki pa gen vizitè, se tankou yon machin ki abandone. Si sit ou a li menm li pa gen moun k ap vizite l, ou pa kapab fè lajan avèk li, paske fòk ou gen trafik sou sit la. Toutan sit la gen plis trafik, li pi bon pou ou, e li plis ankouraje w travay paske ap gen plis kòmantè, ap gen plis moun k ap chèche kontak ou pou yo jwenn ou, e nòmalman w ap fè plis lajan tou. Rete swiv rès videyo yo paske tout sa yo n ap fè yo etap pa etap, nou p ap kite yonn pou n al nan yon lòt. Donk, nevyèm videyo a, l ap konsakre sèlman pou kòman ou kapab fè lajan avèk blòg ou a, kòman ou kapab monetize l e kisa w ap bezwen pou monetize l tou. Nevyèm videyo a, se de sa l ap pale. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje lyen sa, lyen videyo sa, pataje lyen playlist la, lyen chanèl la tou, afin ke lòt zanmi w yo kapab jwenn kontni sa yo e montre yo kòman ou kapab kreye blòg pa yo a tou. Videyo k ap pral vini an, l ap pale de blòg, kreyasyon blòg pou pwofesyonèl yo avèk biznisman yo. Donk, rete swiv, sa la vrèman enpòtan pou moun ki pwofesyonèl yo, ki gen yon metye, k ap egzèse metye yo a, oubyen ki gen yon biznis, e moun k ap lanse startup yo, tou sa li vrèman enpòtan pou kreyasyon blòg nou an. Donk, m panse ke n ap pote videyo sa pou ou. Rete swiv sou chanèl la. A byento.